Guys, nou te pote nimewo 1 an pou ou, kounya sa se nimewo 2 a nan videyo a. N ap gade pandan ti kouzen yo soti. Pandan ti kouzen yo soti, epi manman an li menm li t ap gade pitit la k ap kriye, sa fè l mal, li pa ka kenbe ankò. Kounya la, li konnen nan ki wout ti kouzen ak kouzin yo pral pase, l al kanpe pou l bare yo. Men l fè yo wè l fwa sa. Sèt fwa si l fè yo wè l, epi li tonbe pale ansanm avèk yo. L ap di, sa k pase? E kòman nou ye? Poukisa n ap pèsekite pitit mwen an konsa? Manman an di, ya, m se manman Joshua. Y ap di, kiyès k ap pèsekite pitit mwen an konsa? Kisa l gen avè nou? Sa l fè nou? Timoun yo te sot achte ji, paske ou konnen yo kite manje. Yo te di Joshua, met ajenou, veye manje a, lè yo rive pou y al manje. Manman an ap pale avè yo, y ap pouse kò yo sou manman an. Manman an rive, l di, m òdone nou, pa janm manyen pitit mwen an. Pa janm leve men sou pitit mwen an. Yo di, non, sesi, sela, bagay. Ya, epi ti kouzin nan soti sou manman an, epi l di, o, kiyès ou ye? Manman an di, poukisa n ap pouse kò yo? Y ap di, ki Joshua? Se lan betiz. Epoutan manman an viv tout bagay, li wè jan timoun yo ap maltrete pitit la. Se konsa, mezanmi, manman an pale, timoun yo ap pale. Ki se ti kouzin Joshua. Enben, se konsa. Oke, l sezi, ti patnè a sezi. Sonje m te di nou deja, se pa tout moun k ap rann pitit ou alèz. Lè w mouri, toujou bat pou pitit ou a al antre de bòn men. Se konsa, mezanmi, pou rale on souf, paske timoun yo ap pale anpil, pale, pale, manman rive on kote, l pase demwazèl la on kalòt. La, piti a wè se pa blag k ap fèt, se pa dan k ap griyen. Piti a kòmanse di, poukisa w bay sè m nan kalòt la? Sa k pase? Sa l fè? Pou ki rezon w bay sè m nan kalòt la? Manman an di, a, ou menm w ap poze w tou ou menm? Ou menm w ap poze w, paske dayè m byen bezwen w, paske se ou k fè pitit mwen pase plis mizè. Lè m te vivan, m pa t konn fè nou pase mizè. Poukisa n ap fè l sa menm? Kounye a l pase misye on kalòt tou. Lè w tande a, deblozay. La, timoun yo kòmanse retrakte, yo kòmanse mande manman an padon. Yo p ap fè sa ankò. Yo p ap bat Joshua ankò, yo p ap pèsekite l ankò. Donk, manman an di, go back, oke, ale, al mande Joshua padon, al ba l manje, met manje lan bouch li, oke, al rann li sèvis. Epi yo oke di, oke manman, oke manman, nou prale, nou prale, nou prale. Yo timoun yo kouri, yo deplase, y ale. Manman an tou disparèt menm kote a, l al swiv reyaksyon timoun yo. Lè w tande a, yo rive lakay la, se lè sa y ap di, Joshua my brother, Joshua my cousin, Joshua, y ap karese Joshua, oke, pou Joshua manje. Se lè sa Joshua te jwenn tout lanmou k genyen sou latè. Se jis pou m di nou, mezanmi, an nou pwoteje timoun yo. Kit li se pa lòt, kit li se pa w, pwoteje tout timoun yo. Paske se inosan yo ye. Jodi a se lòt la t gen pitit li mouri, w ap fè l pase mizè. Demen si Dye vle se ka pa w la. Oke, si w te renmen videyo a, abòne avèk paj la. Pa bliye pataje l, kite yon kòmantè, di m w ap tann lòt nimewo ankò ke n ap pote ba ou. Sonje pataje videyo a, like li. Si w wè l enpòtan pou w voye etwal pou nou, voye flè pou nou, voye kado sou videyo a silvouplè pou ba n plis fòs pou nou travay, plis fòs pou nou avanse. Mèsi deja pou yon pwochèn videyo. Gade manman an kontan la, l ap ri. Li wè kote l fè leson l pase, kote l fè timoun yo respekte pitit li a. Antouka, depi w mouri tout bagay pa fini. W ap toujou la kòm yon pwotektris, yon pwotektè, jis pou pwoteje pitit ou.